Bonswa moun Pòdepè, kòman nou ye? Kòman nou ye? Aktyèlman la, mwen nan Miriam 1. Nan Lens Production Imprimerie. Ok, so m ap antre ansanm avèk nou. Gen espesyal la nan mwa desanm nan. Ok, se atis Louko Teso nou konn vwa a deja. Ok, so nan Lens Production Imprimerie, so n ap jwenn kote yo enprime bon mayo pou nou. Ok, so n ap jwenn kepi tout koulè. Kèlkeswa ou ta bezwen mete non sou kepi an. Ok. Vini an foul, gen espesyal, gen bèl ti po tou, ou ka mete foto birthday ou sou li. Bèl medam, bon flannè yo k ap fete. Ok. W ap jwenn chajè, kab, pou tout dimansyon ke w bezwen. Ok. Ok, yo vann wifi tou, yo vann kas bluetooth. Ok, w ap wè ekspozisyon yo la. Vini an foul pou nou vin achte nan Lens Production Imprimerie. Ok? So, si w ap chèche yon bon kote ki fè bon enprimri, donk ki enprime bon mayo, vin nan Lens Production Imprimerie. Ok? Se Louko Teso ki t ap pale avèk nou. Ki p ap chalè. Ay.